se youn nan moun ki menase nan peyi an pou pozisyon politik mwen, li klè. So mwen m pa anmègde moun, m pa vle moun anmègde m. E jan m te di an, Youri Chevry te vin nan tèt meri Pòtoprens, se mwen menm menm ki te mande misye vin nan konba sa, paske m konnen gon solisyon nou te ka pote nan kapital la. Men tout moun wè klè jodi an kapital sa li se gang ki kòmande l, se gang ki dirije l, e kòm Youri Chevry li menm pa fè pati, li menm ki ap pale a gang, jodi an yo mete yon pèsekisyon politik dèyè Youri, men nan kisa Youri tonbe. E tout moun wè klè, yo di se pou 509 yo arete Youri. E n ap di sa klè, tout moun ki nan peyi a konn sa, 509 polisye yo pa ilegal, yo legal. Se yon ekta de polisye ki an fonksyon, ki fè sendika yo, y ap revandike pou dwa yo ki jis, yo pa ka manje, yo pa ka dòmi, e yo fè jounen. E jodi a tou m ap tou voye yon mesaj bay polisye nou an Ayiti. Si nou te moun, lè premye minis lan te fè konparezon ant chen avè nou, nou t ap met zam nou atè, paske nou t ap di nou pa chen, yo pa ka fè konparezon sa avè nou. Nou menm pèp la ki nan lari an atis, nou gade polis yo kòm ewo k ap sèvi nou nan nwit e lajounen. Men jodi an, pou yon premye minis konpare lapolis avèk chen, epi polis yo rete y ap bay sèvis yo antanke chen. Se pou respè nou genyen pou polisye ki fè lè m wè yo nan lari m pa fè yo. Nou menm nou pa la plis pou liberasyon Youri Chevry non, paske kot Youri Chevry al gentan pa sou kont yo ankò. Jodi a nou atè a pou nou di popilasyon moun pa ka mete baboukèt nan djòl nou. Tan sa pase. An 21èm syèk, nouvo jenerasyon sa, moun pa ka di sa pou nou fè, sa pou nou pa fè. Jodi an, bagay la pa bon pou nou, nou pran lari. Tout moun ki ret lakay yo ki pa vle pran lari, se paske bagay la bon pou yo. Ou wè sa k nan lari an, li pa bon pou yo, e n ap lite pou tout sa k pa bon yo.